Plus qu'un texte musical du regretté mémoire du grand maestro Idriss Pierre-Louis de Septentrional, Mariana ou Malhonnête, de nouveau dans le monde cinématographique haïtien avec la même chanson. Vécu plus de 4 décennies. Aujourd'hui, version film haïtien. Grâce à la réalisation d'un grand cinéaste, Mackendy Cadet. Bon, mesye vini nan yon bèl machin piti. Sa i fè w kòmè? Oh, i vini, i vin achte, l achte nan men m. Sa w tande a la achte a, koze a konplike. Sista, m ap prezante w madanm mwen m t al chache, Mariana. Mariana ou Malhonnête, un film qui crache les malices de la petite Mariana. Byen ban m di w, yon ti bouch tou piti, ale ban m montre w, konsa tou piti, a sa konsa, wè. Pa vin frekan. Tann mwen, kisa w vle di pa la? M pa konprann. Mwen fèk sot wè madanm ou antre avèk yon ti nèg anndan an. Kisa? Madanm mwen? Tann mwen, m ap vini, m ap vini. M pa vante tèt mwen. Men m konnen m sale. M sale anpil. Ebyen se sa m ap chèche. Mesye 99 pa prepare pewòl, epi tout anplwaye yo ap kite antrepriz la, nou pa konnen ou menm antanke pwopriyetè ou gen mo pou di nan sa? E pa pouse m. M pa pouse w non, jis m gen madanm mwen, bagay sa pa pou mwen. Men m renmen w gason. Men se travay ou di m te bezwen travay. Menm ke sa, sa fè lontan m renmen w. Oh, sa pa bon mwen chè. M gen madanm mwen deja ki renmen m. Gaston Mariana pa renmen w. Se konsa madam Mariana t ap fè lòt jou. Mesye Gaston pa la, kay lib. Hum. Hum. La e chita nan sa. Bon, sa nou fè lakay la depi maten menm? Koute la! Ou renmen l anpil? E mwen menm blòdè resan. Blòdè resan, sa m ye? Mwen menm se makak m ye? Sa w vin fè la blòdè resan? Kòman sa m vin fè la? M se nonm ou. E de kale bò m ou fre nan djòl mwen non. Blòdè resan sa m vin fè la? An ou sezi? Mariana se pa son bouzen chanm ou te ye? Mwen k ap deyò. Wi, ou k ap deyò. Ale. Gaston Mariana wi. Wi, ou k ap deyò. Oh! Mariana. Ou fè m sa? Ou gen ou sa trè chè. Mariana ou Malhonnête, plus qu'un film, mais un hommage au grand maestro de Septentrional, Maître Ulrick Pierre-Louis.